Prière du matin du samedi 13 février 2021. Adorable Père céleste, en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen louwe non w, o Pè adorab. Mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi ou te gade m nan pandan tout joune yè la. Te pèmèt mwen t antre nan wikenn nan e wè fen semèn nan maten an. Mèsi paske w te pèmèt mwen dòmi e leve wè yon nouvo jou, nouvo opòtinite pou nou kontinye adore w. O glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi pou gras ou, Seyè, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi paske w renmen nou. Mèsi, o Pè Selès, pou gras ou. Ala ou gran, ala ou mèvèye, Seyè. Tout glwa, tout onè, se pou ou menm, pou tout tan ak pou tout tan. Amèn. Tout glwa se pou ou, Seyè. Mèsi pou si bèl jounen ou te pèmèt mwen pase yè, ou te gade mwen nan tout aktivite mwen. Ou te pran swen mwen, o Dye damou, ou te ede mwen tèmine tout sa ke mwen te antreprann. Nan bon maten sa, o Pè Selès, mwen leve devan w, Dye damou, tout sa ki gen tan leve k al travay, e sa yo, o Dye Toupwisan, ki nan lòt aktivite divès, mwen remèt yo nan pla men beni w, o Dye damou, o Dye de mizèrikòd. Tanpri souple kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Fè yo gras ou Senyè. Sa yo ki leve maten an, o Dye damou, k al chache wè si yo jwenn yon travay. E genyen ki gen espwa, Senyè, madanm yo ap tann yo, pitit yo ap tann yo, fanmi yo ap tann yo, Dye damou, pou pote kichòy. E gen anpil ladan yo, Senyè, ki sòti maten an, ki pa menm rive kote yo prale, yo retwouve yo nan aksidan, kounye a yo lopital. Nou leve yo tout ba ou, Senyè. Ni sa k te lopital depi kèk jou, ni sa k aksidante diran maten an la, Senyè, ou diran nwit lan, nou remèt yo tout nan pla men beni w, Senyè. Pwoteje yo, pase men de gerizon sou yo menm, o Yahweh Rapha, Dye de gerizon. E nou mande w pou lòt yo, Senyè, ki gen pwoblèm ekonomik, ki gen dèt, ki gen pou yo peye kay, yo poko wè kote y ap pase. Gen, Senyè, ki dwe nan jounen jodi an pou yo peye. Nou leve yo tout nan pla men beni w kòm yon bon papa de bonte, Dye Jire ki plobe. Nou remèt yo tout avèk konfyans, w ap pran swen nou, w ap ede nou, w ap aji, w ap pale, w ap fè wout pou nou. Nou kwè nan ou, Dye fidèl, o non de Jezi. Amèn.